Lafwa se pi gwo zam ki rann tout sa ou bezwen a legzijans e ki rann tout sa ou bezwen a legzistans. Ke lajistis fè m konfyans e laverite. HNM Music. Lafwa se pi gwo zam ki rann tout sa ou bezwen a legzijans e ki rann tout sa ou bezwen a legzistans. Ke lajistis fè m konfyans e laverite. Salut YouTube, kòman nou ye, kòman nou ye, se zanmi w Elanche Myrvia Laviavo ki tounen back avèk yon lòt videyo. Nan relasyon fanm ak gason, 3 pawòl ki pwisan ki kapab ede w sove relasyon. Tousuit, avan nou kòmanse avèk videyo a, n ap remèsye chak grenn moun ki abòne avèk chanèl la diran semèn nan. N ap di mèsi avèk ansyen abòne nou yo ki toujou like, ki toujou kòmante, ki toujou pataje videyo nou yo. Ebyen mes amours, abòne avèk chanèl la, peze klòch notifikasyon an, like, kòmante, pataje, se sèl fason w kapab ede nou. Pou n kontinye avèk videyo an, nou genyen 3 pawòl sa yo ki mache ansanm. Youn pa mache kite lòt. Premye an se rekonèt tò w. Dezyèm nan se mwen ekskize m. Twazyèm nan se mwen pwomèt ou m pap janm fè sa ankò. Rekonèt tò ak mande padon pa yon siy de feblès, men pito li fè w, li fè moun ke w te fè mal la, moun ou te blese a, konprann ke w aji tankou gran. Ou ka chita ak mennaj ou epi n ap pataje dè zide, epi w vle se ide pa w la ki pou pase, epi w afiche yon konpòteman ki anòmal. Ou pa sipoze kite jounen an pase, ou pa sipoze kite demen rive, ou pa sipoze kite nwit lan pase pou w pa mande l ekskiz. Cheri, padone m pou sa ke m te fè ki te anòmal la. Bee, padone m paske m te afiche yon konpòteman ki anòmal anvè ou talè nan. Silvouplè papi, sa pa pwodui ankò. Ekskize m. Mwen koube m byen ba devan w. Please, please papi, padone m. Please honey, padone m bee. Se yon fè nòmal. 3 bagay sa yo li pa sèlman pou relasyon santimantal. Li pou fwotman moun ak moun. Ou ka nan travay ou, ou fè yon ba ou fè kòlèg de travay ou yon bagay ki anòmal. Ou mande l ekskiz, ou rekonèt tò w. Ebyen, rekonèt tò ak mande padon pa yon siy de feblès. Sa montre pito ke w aji tankou gran. Lè w admèt ou te mal aji, ou fè moun ki, moun ou te fè mal la konprann ou se yon gran. Lè w deranje yon moun, ou blese yon, anpil fwa, se pa lè ou pran yon kouto, ou pran yon jilèt, ou pran yon egwi, ou pèse po moun nan non, pou blese l. Non! Ou ka blese moun nan tankou w afiche yon konpòteman ki anòmal. Ou ka blese moun nan avèk pwòp bouch ou. Nan lavi, toujou admèt tò w. Toujou mande ekskiz, konsyans ou kapab anpè. Paske konsyans ou li menm li se sèl jij ou. Pou kenbe yon relasyon santimantal, ou sipoze mete 3 bagay sa yo an pratik a chak fwa ou fè yon bagay ki mal. Pa kont, m pwomèt ou m pap janm fè sa ankò, epi demen w refè menm bagay la. Non, la se anòmal. Pa bliye, pwomès se dèt. Ou pa ka di moun nan w pwomèt li w pap janm fè sa ankò, epi w refè l ankò. La li pa bon. Lè w pwomèt mennaj ou, ou pap janm fè l yon bagay, pa fè l li. Ou ka fè yon lòt bagay kòmsi ki sanble parèy ansanm avèk sa w te fè deja. Men pa janm fè menm bagay la ankò. Paske moun nan li menm li se imen. Ok? Nan lavi, ou sipoze genyen sa ki rele imilite, responsabilite. Ok, nan lavi ou sipoze genyen 2 bagay sa yo. Imilite, responsabilite. Depi w gen tò, ou pa vle admèt, ou pa admèt pou w ekskize w, ou pa admèt pou w mande padon, ou sa vle di ou pa genyen konsyans, paske konsyans se jij tout moun. Tout moun k ap viv sou tè a genyen konsyans. Ok? Ebyen mes amours, mwen pa fè videyo an twò long, se la m ap mete fen avèk videyo a. Pa bliye like, kòmante, pataje, envite zanmi w vin sipòte m. Se sèl fason w kapab ede m. Ok? M renmen nou anpil timoun. One love. Like.